la, sa ki la? E jodi a m vle fè videyo sa pou montre nou seri de bagay ke m renmen anpil isit, isit o Meksik. E youn nan bagay ke m plis renmen se pwòpte nan lari, jan lari a toujou pwòp. Lari a toujou pwòp, pa gen fatra, pa gen anyen. Tanzantan yo pase yo ranmase fatra yo nan lari an. Epi yon lòt bagay kòm toujou ke m renmen anpil, se jan moun yo manifeste isit. Se jan moun yo manifeste. Si n ap gade dèyè m nan la, sa se yon legliz. Epi dèyè a la, sa n ap gade la yo se otèl avèk restoran. Epi sa se palè nasyonal. Sa se palè a. Men yo fè m konnen se pa, e pa sèl li ki genyen kòm palè, se youn nan palè yo ki egziste, ki egziste isit. Wè. M espere ke nou tande m byen paske m pa ka retire kach nen m. Moun sa yo n ap gade la se moun k ap manifeste. Moun sa yo ki la, se moun ki vin manifeste anfas palè, palè nasyonal, k ap egzije de bagay, kèk mezi ke prezidan an dwe pran an avantaj yo. Nou kapab gade la, sa se yon plas, men poutèt manifestasyon an, yo oblije sèke plas la pou moun pa rantre, ou konprann. Edifis sa ki byen wo ke n ap gade lòt bò a la, li rele Torre Latino. Se youn ke m renmen anpil, li gen restoran ladan l, li gen otèl ladan l, li gen mall ladan l, anpil magazen enpòtan. Ou konprann? Jan nou wè m di nou an, m renmen vizite isit la anpil paske li trè pwòp. Gen anpil ti machann ou wè k ap vann bò lari a. Chak ti machann sa yo, yo gen yon bwat poubèl pou yo kapab mete fatra. Ou konprann? Sa vle di se youn nan bagay ke m renmen anpil isit o Meksik. Tout kote ou pase, w ap jwenn yon ti machann k ap vann. E tout ti machann sa yo gen yon bwat poubèl anba tab yo. Si m pral montre nou pa egzanp ti machann sa ki la, m pral montre nou wè anba tab li gen yon bwat poubèl pou l mete fatra pou yo pa jete fatra nan lari a. Sa ede yo kenbe lari a pwòp. E anplis leta mete yon seri de moun nan lari an k ap ranmase fatra tanzantan. Pa egzanp mesye sa ki lòt bò a, m pral montre nou. Wè, wè l avèk bale l nan men l. L ap bale lari a, an, se yon dam. Se yon dam, l ap bale lari a tanzantan. Te mèt se yon ti po sirèt ki tonbe atè a, yo ranmase l. W ap gade, wè. Wè, trè pwòp, yo kenbe l trè pwòp. Sa fè k tou, gen anpil touris ki antre nan zòn nan la. Anpil touris ki toujou ap vini. Sa se nèg sa yo. Nèg sa yo se Azteca. Azteca sa yo, ou kapab peye yo epi yo ba w yon sanasyon, yon sòt de sanasyon. Se yon bagay espirityèl li ye, se kwayans yo, yo kapab fè retire vye devèn sou ou, ou ka vini, yo fè yon ti trètman pou ou. M pa konn kòman m te kapab esplike sa. Paske yo ba w yon beny espirityèl. Men beny espirityèl sa se avèk lafimen sa yo n ap gade la, avèk yon sòt de poud, yon sòt de fèy, yo sèlman pase sou ou, yo fè yon priyè epi that's it. Epi that's it. Ou wè nan zòn sa malgre kowonaviris, pa kowonaviris, anpil touris k ap sikile. Zòn nan pwòp, li bèl. E se pa sèlman bò isi a non. Prèske tout kote. Pa gon ti kras fatra. Epi ti fatra a tonbe atè a, yo ranmase l. Yo kenbe zòn nan pwòp. Lè m ap panse, m ap gade de kòman peyi a evolye. Epi m panse ak Ayiti, sa fè m prèske, sa ban m lapenn men nou konprann. Sa ban m lapenn. Peyi a bèl, peyi a bèl. Yon lòt bagay ke m renmen ankò, sekirite a menn. Sekirite. Chak ti kwen se yon polis. Wap wè la, chaje polis. Plas la plen ak polis la. Taksi yo, tout taksi yo jòn, woz e blan. Wap wè? Tout taksi yo woz e blan. M pa konn poukisa leta fè ke yo pentire taksi yo konsa, woz e blan. Gen anpil moun ki di konsa e paske ansyen prezidan ki te chwazi koulè sa yo, paske misye tchitchimann li te ye, li fè yo pentire tout taksi yo woz. Si nou bezwen wè kote k gen touris, men kote k gen touris. La w jwenn tout kalite nasyon. Kit Meksiken, Ameriken, tout kalite nasyon. Ou jwenn Ameriken plis nan lòt nasyon. Aprè Meksiken, ou jwenn Ameriken plis. Ou konnen nou tou prè Etazini. Anpil Ameriken vin vizite. So, mwen renmen ti zòn sa anpil, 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 anpil. Chak lè m estrese, ay, se kote m vini, vin nan ti restoran, vin fè ti, vin manje. Lè w bezwen tou, ou bezwen tcheke yon bèl ti fanm tou. W ap wè nan zòn nan la chaje bèl fanm. Konprann? Chaje bèl fanm. Mwen renmen ti zòn sa anpil menn. Epi m p ap bliye repete nou sa ankò, li pwòp menn, li bèl menn. Konprann? Gade pou nou wè. Gade, gade. Full. Full ak touris. Touris lokal. Touris etranje. Li full menn. A la Plaza del Este, la plaza de. Yo vann tout kalite. Yo vann tout kalite radòt bò isi a la. M ap wè yon seri de bèl fanm k ap pase nan videyo a la. Pou tout nèg ki konn ap mande m, ap poze m kesyon, se de bèl fanm k ap pase. M pa konn si vwa m sòti byen nan videyo a paske m pa ka etire m pa ka etire mask mwen. M renmen peyi a men. So m renmen peyi a, sa m pral fè? Mwen just poze m isit. Just poze m isit men. Machin sa nou wè k pase a la, se machin piblik. Sa se polisye woutyè. Ti son sa n ap tande a la, e lè limyè a te wouj, li vin vè pou n kapab travèse. Li kòmanse ap sone pou moun ki avèg yo. Pou si moun ki avèg yo ap mache, depi yo tande ti son an, yo gentan konnen limyè a vè pou yo travèse. Menm piti a ap fè videyo, menm piti a fè yon feeling nan, menm piti a ap fè videyo. Edifis m te di nou an, li rele Torre Latino, Torre Latino, Latinoamericana se llama. Li rele Latinoamericana. Misye vle soti nan videyo m nan l ap gade m dèyè a. Pase misye nan videyo m nan la. Misye ap gade m dèyè a. Anfèt, yo. Ok, kounya m pral montre nou dezyèm bagay. Dezyèm bagay ke m renmen isit anpil. M pral montre nou kisa l ye. Nou pral sezi wè kisa ke m renmen anpil isit. Ki se nimewo 2 nan sa m renmen anpil isit. Nou pral sezi wè. Mesye dam sa yo se ameriken, men manzè genlè se youtuber m pa konnen oubyen modèl. Epi sa n ap gade la se mize Bellas Artes. Se yon mize men aktyèlman la li fèmen pou kowonaviris. Nou ka wè ke gen yon avi yo mete la. Li fèmen pou kowonaviris. Epi zòn sa se youn nan zòn ankò ke m renmen anpil. Sa se yon plas. Plas Bellas Artes. La nou nan Bellas Artes. Li cool anpil. E menm ti bagay la, trè pwòp. trè pwòp, byen netwaye, bagay sa yo, ou konprann. Gen anpil moun ladan. Epi nou konnen nou nan Halloween. Meksiken gen yon fason espesyal ke yo fete Halloween. Ke se, bon, m kapab di w kòman yo fete fèt dè mò. Fèt dè mò isit. Yo di w se yon moman espesyal ke yo kapab, kote yo kapab leve memwa de moun sa yo, ou konprann. Yo mete de flè, flè avèk foto moun nan. Yo fè w konnen ke si w gen yon moun ki mouri, ou pa mete flè pou li, ou pa fete l konsa, ou mete flè pou li avèk foto l, li p ap ka sòti, lespri l p ap ka sòti nan tonm lan pou l kapab vizite w. Daprè yo menm, lespri yo, lespri a sòti nan tonm lan, li vin vizite yo, li ba yo pwoteksyon nan chak ane sa. Pa egzanp, nou kapab wè la, tout moun sa yo. Konprann? Se flè yo mete la. Nou gen anlè la. E nan sans sa yo fete fèt dè mò isit o Meksik. E yo fè l sou plas la la, se yon bagay ki trè bèl paske wè pakèt moun k ap vin tire foto, fè videyo. Mwen renmen sa anpil men. Bon, dayè, lè m rive kounye a la pou m al travay, fò m antre, fò m al pran tren m al travay. Paske sou wout mwen te ye pou m al travay an menm tan ke m t ap fè videyo a. Konprann? Tout bis sa yo k ap gade la yo, bis trafik. E yo pa touche chè men. 5 goud sèlman ou kapab fè viwonn peyi a. De A a Z, ou konprann? Depi kote yo kòmanse a jiska kote yo fini an pou 5 pèso meksiken. Konsa tou kapab pran tren an. Sa k pi bon pou ou a, sa k pi fasil pou ou. Mwen menm sa k pi rapid pou mwen an se tren. Ou konprann? M pral pran tren. Kapab al travay men. Anba tè tankou koulèv. Wè menm anndan tren an men wè kòman l pwòp. Li pwòp jodi an de pwòpte m ap pale w men. Menm anndan tren an gade pou wè li pwòp men. Pa gen fatra okenn kote. Mi yo pa pentire avèk grafiti, avèk sesi sela bon. Konprann? Li pwòp men.